Antanke bòs, nan ki nivo nou rive la, pwotestan yo mare la? Bon, pwotestan yo mare la, se wotè a wout la menm. Wotè a wout la. Sa vle di la, lè nou pral, lè nou fin foule sa rive wotè sa, se lè sa nou pral mare yon lòt fè ankò pou nou boule devan. Ah, ok. Donk nou pral ranje yon kabann dal pou nou. Men ou pa sonje nivo a? Non, m pa sonje nivo a. Apa de sa, ki travay ke nou gen pou n fè nan? Èske n ap kreti pon an? E ki kote ki gen? Èske ou wè plan an kèlkeswa? Non, m pa gade plan an aktyèlman. Men sa vle di la, pou ou menm, konbyen tan k rete pou n fini la avèk pon an? Bon, ou konnen bagay kreti se yon bagay ou pa ka fini. Ki lè, paske mwen menm, se yon bagay ke m gen entèdite nan sa m ap fè a. E dèske se bagay teknik li ye, bagay pwofesyonèl, donk se bagay pwofesyonèl w ap fè. Ou te ka panse w ap fini demen si Dye vle, lè w gade ou vin gen yon ka enprevi, epi lè w gade ou pa fini. Se sa ki fè m pa vle di le ki jou n ap fini. Konprann? Apre sa, ki travay ki gen pou n fè la pandan jodi a? N ap kontinye sèlman moute? N ap fè konpwaj nèt. Apre sa, pati ferayè yo ap kontinye mare fè, nou menm n ap kontinye fè chapant la. M wè nou pase limyè la wi. Èske nou toujou kenbe menm motè travay? Nou travay tout lannwit. Nou travay tout lannwit. Men èske ou ka di nou an jeneral konbyen moun k ap travay? Kòman? Konbyen moun nou ye la k ap travay pou? Aktyèlman nou 8 chapant. Ok. Nou 8 chapant ki gen ekip ferayè e gen ajidan de. Sa vle di la mwen pa egzanp yon kò la mwen ki anndan an la, men nan chapant la, se nou plis lòt chapant. E ki enkonvenyan nou trape pandan n ap konstwi pon sa la nan sa la? Bon, konnen gen de bagay, Ayiti, verite tankou manchèt ye, mwen menm de bagay m pa di. Sa vle di nou pa jwenn okenn enkonvenyan, donk osinon nou jwenn nou p ap pale? Kòm se travay nou n ap fè, nou pran jèn. Sa vle di nou pa kritike anyen. Paske se travay nou n ap fè, travay peyi nou n ap fè, menm si nou te soufri, menm si nou pa soufri, nou pa soufri. Èske ou gon mo pou chak moun k ap sipòte travay sa pou toujou? Bon, mo m te ka di, son mo dankourajman avèk moun k ap sipòte travay la. Paske se gras a tout Ayisyen yo ki ap sipòte travay la ki fè travay sa yo ap fèt. Paske se lontan n ap soufri pou pon sa. Pon sa gen lontan n ap soufri pou li. Nou pa t panse si jounen jodi a nou t ap jwenn pon an. Men jodi a n ap jwenn pon an, nou di mèsi a tout moun ki kontribiye a bay sèvis ki fè pon sa tounen yon reyisi pou nou. Paske nou menm bagay nou te dezespwa yo, se yo nou wè k ap vin devan nou. Sa vle di nou wè ansanm dè Ayisyen ki mete tèt ansanm, Ayiti ka vin tounen yon bon peyi. E m di kouraj a tout moun ki pote sipò yo a travay kanal la k ap fèt. Alò, pa tèlman di anpil, ak ki motivasyon w ap travay? Bon, ou konnen travay la se yon travay ki di, e se yon travay pwofesyonèl li ye tou. E si moun nan pa pwofesyonèl, li gen dwa pa vle foure tèt li paske sa k ap fèt la kounye a se yon pati pwofesyonèl li ye. Sa vle di m pa konnen èske se fi yo k pa vle vini oubyen kòm m pa wè yo tou m pa konnen sa k pase yo, men mwen m mande pou ta gen plizyè fi vin jwenn mwen la. Alò kòm m wè yo pa vini m pa konn poukisa yo pa vini, men mwen mwen mande pou yo vini. Paske m santi mwen m la mwen sèl mwen la, m ta vle gen plizyè fi. Ou pale de travay pwofesyonèl, e ki konpetans ou gen nan travay sa yo? Bon, mwen menm fè tout pati yo, kèlkelanswa pati yo rele m ladan m ka fè l. Si m te fè ferayè, pou alè a se te ferayè m te ye, kòdya e chapant. Alò, bòs Plomèl, nou konnen genyen kapasite andirans nan travay la ki kapab bese afòs ke ou kòmanse aje. E kòman ou wè kapasite w nan travay la, kòman ou wè nivo li? Ou konnen tout sa w abitye avè l, ou alèz avè l. Tout sa w abitye avè l, ou vin pa gen pwoblèm avè l. Paske mwen m gen 24 an nan metye a, sa vle di m pa gen pwoblèm ak metye a. M abitye avè l. Avan kanal, ou te toujou konn travay nan masonri? Non, se pa kanal ki voye m travay. M te gentan konnen pwofesyon an deja. Sa vle di la mwen m vin travay nan kanal la ki pwofesyon pa m. Men se pa kanal la k ap ban m pwofesyon. Paske m gen 24 ane, depi an 2000 m ap fè travay sa. Soti nan kanal pou kapab vini la, E soti nan kanal la, pou kapab vin fè kontinye de travay sa, toujou avèk menm motivasyon an. Wi, paske mwen menm, depi se sa k ap bon pou peyi Dayiti, depi m ka fè l, mwen m tou prè pou m ba l sèvis. Paske se peyi m, nan peyi m ye. Toutan m wè peyi m te ka devlope, li t ap fè m pi byen. Paske m pa gen kenn lide ale nan lòt peyi. Se la m vle viv. E m santi si m te ka viv alèz nan peyi m, li t ap fè m pi byen. E sa k ap fè fil aktyalite nan moman an la, se plan B a. E ou antre nan kategori plan B a tou? Qu'est-ce qui veut dire plan B? Plan B a, kote ke mesye yo gen plan pou al devye rivyè Jan Denans e lage l nan rivyè Kanari. Bon, se sa n ap tann. Se sa n ap tann, paske fò yo ap batay avèk nou, nou menm tou fòk nou batay avèk yo. Toutan, toutan y ap mande nou batay, nou menm n ap batay avèk yo.